Mezanmi, videyo sa mwen fè li se pou moun ki renmen use self checkout. Self checkout lan se kote lè w ale nan store tankou Walmart, Target, Publix. Store sa yo m konnen yo gen self checkout. M pa konnen si gen lòt oubyen si m bliye tou. Ok, m pral di w yon rezon si w gen entansyon oubyen si w te konn fè l pou pa fè l ankò. Si w te konn vòlè nan Walmart, nan lòt store yo oubyen pa fè l ankò. So m ap pale de Walmart espesyalman. Gen anpil moun ki gen entansyon lè ale nan store yo, yo pa scan tout bagay yo. Yo pran yon charyo bagay, yo scan enpe ladan l, yo mete enpe nan bag yo san yo pa scan. Si w te konn fè sa, pa fè sa ankò, paske y ap kenbe w nan vòlè. Gen moun tou, lè achte yon bagay, yo jis pran yon tag, yo dekole l sou yon lòt bagay ki pi piti pri, yo mete l sou li, yo parèt devan yo scan li, sou pretèks yo p ap konnen. Y ap konnen, piga w fè sa ankò. Ok, so lè w ale nan store a, lè w ale nan self checkout, w ap wè kasyè yo, chak avèk yon telefòn nan men yo. Menm ke w wè se yon sèl kasyè oubyen de, pa di konsa, oh, li p ap gade mwen, pa di konsa, oh, li p ap konnen si m scan sa, se pa pou bon pri an mwen scan li. Ban m di w, chak sa w scan, li moute nan telefòn moun nan. Telefòn ki nan men l lan, li moute ladan l, chak sa w scan, si w nan tèl rejistè, pa egzanp, si w nan rejistè 6, ou scan yon bagay, li di w rejistè 6, scan tèl bagay. So, gen de bagay si w scan, si moun nan si w fè djòb li vre, l ap gentan wè non, sa se pa pri sa. Sa pa ala pri an. Y ap gentan wè sa, ok? Epi tou, avèk telefòn nan tou, si w ap vòlè, oubyen si w ap fè yon bagay ki wrong, ou kòmanse scan, moun nan ka just kanpe tranzaksyon an. E ban m di w, lè yo kanpe tranzaksyon an, yo p ap di w yo kanpe l. Y ap jis di konsa, gon bagay ki pase, bagay sa yo. And then si sa w pran se yon gwo bagay, pandan yo kanpe l lan, gen dwa rele sekirite a. E pa bliye anba chak rejistè yo gen yon kamera. Gen yon kamera sou tèt yo, gen yon sekirite, gen sekirite k ap swiv tout sa w ap fè. Nan store Walmart yo rele yo AP. Moun sa yo, ou gen dwa ale nan Walmart, y ap swiv ou, ou pa konnen. Ou pa konnen si y ap swiv ou, yo jis tankou yon customer paske yo pa gen inifòm Walmart lan sou yo, yo pa gen okenn badge sou yo. Se lè w wè yo mete men sou ou, w ap konnen sa. Epi, pa di konsa, oh, m te pran tèl bagay tèl lè, m ap kontinye fè l. Yo gen dwa ap swiv ou. Paske gen yon kantite kòb pou pran, pou yo fè arete w. Pa egzanp, si w pran yon bagay tankou 50 dola, yo ka kite w ale. Men gen pri bagay ou fè, gen pri bagay ou vòlè, y ap rele polis pou ou, se anba kòd w ap ye. Mezanmi, vrè, fèt atansyon, peyi isi se yon peyi ki pyeje. Pa paske yo lage self checkout, ou ka ale ou tcheke pou kont ou pou di konsa, oh, se mwen k ap tcheke afè m, m ka pran mezi bagay mwen vle, pa fè l, mezanmi. Pa fè l, silteplè, paske m wè sa deja, yo mare anpil Ayisyen. Pa sèlman Ayisyen, anpil lòt nasyon tou, yo mare yo nan bagay sa. E fò m di nou tou, enfòmasyon sa m pote pou nou an, Walmart pa vle nou konnen l. Anpil moun tou p ap pataje l avèk nou, men mwen, mwen fè li pou m kapab pwoteje nou. Silteplè, pa vòlè, vòlè pa bon.